Gon nèg k ap fè yit sou TikTok la la k rele Prezidan Jojo. Ou konnen l? Pa Jojo, pa Jojo nèg lèd. Misye frekan li jwe tout timoun, li jwe tout granmoun. Mwen, m ap mete nan bouda misye. Di w sa k pi bèl nan istwa a? Ou mèt te kokobe m pral manje w. Ye. Gen dlo la. M ap bwè ti dlo. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pa Jojo, pa Jojo. Wè, vokal li pa menm ka soti non, wa konn se moto k gen pàn bouji. Pwoblèm yo miltip. Di w sa k pi bèl la, nèg la konn piti a malad wi, li fè l choute sou mwen pou m ka choute sou li. Nou atann m pral fè moral, m pral choute sou li pi rèd. Plezi m se lè l ap pale, kè m kòmanse fè m mal pou li nan pati kote l ap bege yo, men lè pawòl la fin soti m tonbe ri ankò. Lè w byen gade bò kou l, w ap wè bò kou l toujou gon venn k ap fè moute desann. Si l pa veye byen, venn sa ap eklate. Do nen l ankò gon jan l plat, w a konn se lè w met pye sou yon bouda krapo. Sanble lè manman l t ap akouche l, vokal li te tou ret anndan vant manman l. Pwoblèm yo miltip. Pa vre, vre non. Prezidan Jojo. Se blag m ap fè. An, s on blag ou t ap fè epi w te kanpe w di m nèg lèd la? Epi, gen tou non. Si w wè m gentan denigre w. Prezidan Jojo, m mande w padon wi. Wouch! Li mande m padon. Kaka. Jodi a la, m vin ba nou 3 tiktokè ki plis masisi sou rezo a. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran nou. Premyèman, Lil Boy. Dezyèmman, Lil Boy. Twazyèmman, Lil Boy. Lil Boy ou fout masisi. Si w pa t masisi, ou t ap envit mwen pran sa nèg la di w la kòm on trip. Ou al ap fè konplo pou fè yo bat nèg la. Masisi w ye. Jodi a la mwen vin pale nou de sikatris sa. Anpil moun rele l Nike. Gen moun tou ki di paragraf ki anba je w la. Majorite moun k ap idantifye Prezidan Jojo, se la yo gade avan, depi yo wè mak la, yo wè e mwen. Alepòk, lè m te gen 20 lane, mwen pa t renmen mak ki anba je m nan. Men kounye a, m damou l, m ap fou pou li, m renmen l. Non sèlman, li fè m byen, li ale avè m, epi li idantifye m met dèyè l ankò. Brèf, bon mak sa n ap gade anba je m nan, li la depi lè m te bebe. Pou moun ki t ap poze m kesyon sou li yo, epi m pral ba nou istwa. Lè m te kòmanse gen lespri, m te konn swiv mak la anba je m, m te di manman m se li k blese m, li te bezwen m avèg. Manman m fè chaplèt pou mwen, lè fini li ban m manje, epi l mete m chita, epi l di l pral esplike m. Lè manman prezidan Jojo te ansent prezidan Jojo, li te renmen bwè anpil lèt bèf. Li te konn ap achte lèt pa galon pou l bwè. Sou 6 mwa bebe, m vin gen yon ti bouton ki leve anba je. Sou 3 jou, toudenkou, li gentan egzajere. Li te bouche je m, li te fè men lajè tèt mwen tankou se yon vesi balo. Maladi sa, anpil moun ka tande pale de li. Si w gen l anba nen, l ap koupe nen w. Si w gen l sou po bouch, l ap fann bouch ou. Mwen menm m te gen l anba zye. Gras Bondye, zye m toujou la, m wè ladan l klè. Maladi sa rele mal chabon. Se yon maladi, maladi ki trè danjere. Mesye, mesye. Pa bliye papa m se yon gwo fotograf. Pandan m te fè maladi sa, yo te tou pwofite fè foto a kite pou mwen pou lè m gran pou m te ka wè l. Men kote m te fè maladi a. N ap wè m te souse dwèt, m kite souse dwèt a 13 an. Yow, m swete nou pa pran l mal, m pap ka kite foto a. Kounya, Nike sa m vin tèlman renmen l, ou mèt t ap trip sou li, ou mèt t ap di m kèlkeswa sa w te di m nan la, l pap deranje m nan anyen. Jojo renmen l, se akoz de li madanm ou renmen, ey, yo ka tiye m la. Eske nou te konnen peyi a pap janm chanje toutotan se pa mwen menm ki prezidan? Si m ta prezidan, nan 3 mwa sèlman peyi a t ap chanje. Misye pral kraze peyi a. M t ap met tout tafyatè an valè paske m t ap youn nan yo. Wonm babankou t ap 25 goud, galon kleren t ap 25 goud, boutèy wiski t ap 25 goud. Depi m konnen yon moun pa bwè kleren m t ap fout li nan prizon. Dayè tout prizon kase, m t ap fè 10 lekòl tounen prizon. Pri bouzen t ap desann a 50 goud. Fòk selibatè yo taye tou. Bagay ki rele otèl la pa t ap genyen. Nou t ap tankou chen, nou t ap taye nan tout lari. Fanm pa t ap ka fè stil sou gason. Depi yon nèg ap koze avè w, menm si w pa renmen l, fò w ba l taye w. Ah, ou pa t abilil dat? Ou pa ta kwè sa. Fanm pa t ap gen aksè nan okenn bagay, tout fanm t ap ret lakay, lave veso, pase twal mouye. Si m ta prezidan, yon gason t ap gen 10 fanm. Depi m konnen yon fanm gen 2 nèg, m t ap fout li nan prizon pou bouzen. Yo, Stenpi, m t ap prezidan, ou t ap premye minis. Vin di m kisa w t ap fè pou peyi a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Antanke premye minis, m t ap fè antre tout sèkstòy ak tout lòt bagay ki pou fè medam yo satisfè tèt yo. M t ap fè yo voye plis Leo Messi modifye, sòs pwa modifye, stout modifye pou n ka bay medam yo dezèdtan non a. Pa gen kanpe! Depi se pwogram k ap fèt nan peyi a, antre gratis pou tout timoun 2000. Wi! Frekan pou ta frekan, pou ap mache nan lari a, w swaf yon bagay pou w pa ka achte l. Gen Gatorade, Powerade, Jumex, bagay sa yo ap desann 15 goud nan kanton an. Ah, ou pa ta believe that? E tande m tande yon moun pa ka online pou pwoblèm kat. A 10 goud w ap fon plan k ap pi rapid ki Access Haiti. iPhone ou tande k ap vann 1000 konbe dola ameriken an, sa e nan peyi blan an. Depi l gentan antre nan peyi m nan ak 100 goud ou pou yon iPhone 15 dèyè a. E tande m tande ede pèp fini an Ayiti. M t ap pase tout machann manje lòd. Depi yon moun parèt devan w, li site non m ba l manje gratis. E depi m ta prezidan, m t ap voye fizye tout nèg ki gen gwo sousi, yo sanble a masisi. Kòm ou t ap voye fizye mwen, m ap fout touye w avan baz. Jodi a la, m pral ba nou 3 teknik nou ka fè yon fanm jete pitit pou nou ni lè l konnen ni lè l pa konnen trè fasil. Ban m yon ti ju. Number one, depi w wè fanm nan di w cheri li ansent pou ou, moutre l ou kontan. Oh cheri sa vrèman fè m plezi e nou pral gon timoun. Ou pa bezwen enkyete w, repons li pral ba w la ap tèlman fè w plezi. Oh non mwen menm m poko ka fè timoun. Ou plen avni devan m. Epi tou manman m a papa m t ap tou fè m bay kay la. Lè sa, moutre l ou fè ti fache tou piti. Si w wè l pèsiste l di w l p ap kenbe l, ou mèt tèt frèt. Ou poko ap fè timoun gason. Number two, depi w wè fanm nan di w li ansent, ou pa anvi kenbe pitit la, fè kè w kontan ankò pi rèd. Si bouch manzè gou l renmen ti manje l wè l pa negosye a djòl li, gon remèd yo vann pou sa menm, s on ti likid li ye m p ap bay non l. Vide l sou yon babekyou pou li. Sa w tande a la, visye ap tèlman manje jous vant li plen epi nan pita l pral bay afè l anba. Si w gen malè ou manje nan babekyou a tou, w ka jete trip ou nan plas pitit li ta pral jete a. Number three, depi fanm nan ansent pou ou, ou pa anvi kenbe pitit la, stil toujou fè ti kè w kontan pi rèd. Fete avè l, si l renmen bwè byè, pouse l byè. Pandan l ap bwè byè yo la, pouse l yon grenn sikotèks anndan yonn. Ou poko fini non. Lè w rive nan moman pou fè sèks avè l la, pandan w ap enjoy ou pran poz pou al ba l dwèt. Pandan w ap ba l dwèt konsa epi boure lòt grenn sikotèks la anndan l. Sa w tande a la, misyon akonpli. Si w itilize 3 teknik sa yo, yonn pa pase, ou mèt kwè m, timoun w ap fè a, si s on tifi l ye, swa l bouzen, si s on ti gason l bandi. Imajine w, m renmen avè w, ou peye kay pou mwen. Ou achte machin pou mwen, ou toujou ban m kòb pou m fè shopping. Ou panse si m ba w vye kraze sa yon bagay, ebyen lè m ba w yon vye kraze, se pou w ka panse m renmen w, pou m ka dechèpiye w plis wi. Ou mèt fè 5 a 1, sa p ap deranje m. Avantaj ki genyen, m p ap pèdi anyen. W ap koupe m, l ap fè m gwosi. Ou menm ou gen pou vin mèg tankou yon bra bale. Ou koupe m se vre, men m gen machin sou tèt ou, m gen kay sou tèt ou. Men lè m kite w, w a manje grenn kraze w la ti mawozo. Nèg andeyò pa nan peye kay, anba pye mango n ap fann fwa w. Eske nou wè koze? W ap manje lajan jan ou bè nan vil yo. Nou menm nèg andeyò n pa nan bay lajan, e manyòk nou ba w manje. Nou pa bay lajan, n pa fè romans, e patat nou prezante w. E se fanm vil ou ye, ou grangou, depi w wè manje, zizi w bat. Ebyen cheri bèl bagay, w ap sezi wè nou menm nan grenn kraze sa a w ap ban nou ap di k pa anyen, n ap gentan fann fwa w n ale. Sèl po w ap rete men w p ap gen anndan menm. Tout nèg andeyò gen bann e berejèn yo men gwòsè. E de chantè pale. Jodi a m vin ba w 5 koup ki t ap pi bèl sou rezo a. Si moun sa yo ta renmen, koup yo a t ap tèlman bèl, li t ap menm pi bèl ke Romeo avèk Juliette. Nimewo 5, Prezidan Jojo ak Prensès sa. Sa se youn nan pi bèl koup ki t ap gen sou rezo a. Yo sanble anpil. Prezidan Jojo fanm nan renmen w, renmen avè l, si se avè m li t ap koze m t ap gentan reponn li deja. Jodi a fè m 5 an depi m pa taye. Dènyèman m ap bat ou ke lapwè. Lè m resi voye se van k soti. Yo toujou di lè de moun lèd renmen pi bèl timoun nan se yo ki fè l. Men si goyil sa ak princess sa fè yon timoun, timoun nan ap tèlman lèd menm makak ap kouri pou li. Nimewo 4, Lapè ak HBB. Lapè tèlman damou gad ki mizik lap pase pandan l nan live. Dènye fwa m te tande mizik sa se fim Titanic lan m tap gade. Lapè dwe konnen si l renmen HBB se mouri li pral mouri. Lapè te ka gen tanbou wi si l pa t mawozo. Mwen m p ap fè 2 mwa ap koze ak ti HBB pou m pa gentan taye. Si se mwen ki te lapè, m t ap koze ak HBB. Toto sot kote l soti, l vin pran fanm nan nan men m. M t ap just desann Latibonit, m al vann li ka on ougan. Antouka lapè, relasyon ou menm a HBB a t ap bèl anpil, men w twò mawozo, sèl a laponyèt ou ka renmen. Nimewo 3, Prestans Boy avèk Ana. Oh, sa m di la, Prestans Boy avèk Ana. Bon, chak jou m tande Prestans Boy ap di Ana se madanm li. Ah, jan m wè la, gèlè se foulay Prestans Boy ap fè. Jan m wè a, sa plis sanble yon relasyon k ap kyòt tèlman li fè gwo laj. Ana se Prestans Boy m vle pou ou. Men gwosè djòl de Cool Boy, li gen 7 men alonj kredi nan tèt li. Se sèl filtè ki fè l sanble a moun. Nimewo 2, mwen menm avèk Sherloo. Ou konn kisa kew fè? Pi pa po pi po pa pi pi. Gyèt mesye, gad on bèl timoun. Bon vye mwen menm, kote l ta pral avè m? Antouka bon bèl, Bondye ba w bouch ou pou manje l pa ba ou pou pale nenpòt kaka. Sherloo m son gwo mawozo, m pa konn koze, m pa ka di w anpil pawòl. Men si w renmen avè m, m ap ba w 2 kay, m ap ba w 2 machin, m ap fil pou ou. Men yon sèl bagay, le jou m konnen w twonpe m, m ap touye w frèt. Nimewo 1, mwen menm Amadou Vap, wi, bouch m chape, e pa sa m t ap di. Jodi a la, ak kè brize m vin di nou, gon sòlda Gonayiv ki tonbe. Monchè, kou a di men. Sa son dezòd sa ye. Se te avèk yon kè brize de plezi pou te di The King mete alonj. Men ni. Ann ale, mennen gade yo a moto a, ann ale. E misye? Wè li guys, pwoblèm pap fini. Nou pap jwenn Jojo. 5 top tiktokèz ki bèl gon bagay nan kòl ki gratel. Premyèman, Elizabeth. Se pou bèl, manzè bèl. Bèl li a miltip. Li vin nan yon challenge sou rezo a tap kraze moun. Le pwoblèm sè ke se perik li met nan tèt li a ki fèl tèt koupe a pye djondjon. Dezyèmman, Ana. Si se pou bèl, Ana gon ti bèl tou piti. Bèl ti nen, bèl ti pwent tete. Sak fè Ana pa twòp pou moun sou TikTok la la? Se fòm mouda l. Mouda l plat tankou se fèy pinglèz. Pwoblèm yo miltip. Twazyèmman, Sherloo. Ey yo, Kadji Mix. Ti filtè sa banm 2 mennaj. Map itilize l nèt ale. Pa di m se pleyonas, si se pou bèl, manzè bèl. Bèl ti cheve, ti pwent tete l detire tankou se ti bouton radyo. Le pwoblèm sè ke, mouda l. Men sak fè Sherloo pa pran mond lan nan menm wi, fòm mouda l. Mouda l plat tankou se ti ponyen sèl kay vwazinaj. Katriyèmman, Putchi. Kle kè m doudou se nan men w li ye, se yon sèman ke m fè trè lontan, malgre soufrans. A filtè li bèl, san filtè li bèl pi rèd. Fanm sa genlè se li kap madanm mwen. Men sak pral gate fanm nan, se fòm nen l. Nen l gwo tankou se mouflè batiman. Senkyèmman, Black la. Oh, cheri m lèd. Ou pa lèd cheri, ou jis makaw. Si wap fè top 2 tiktokèz ki bèl sou rezo a ou pa met Black la konnen se kaka wap fè. Bèl ti koulè, bèl ti je, se fòm li kap banm pwoblèm. Tete l gwo, senti l fen, li gen fòm bokit twalèt. Pwoblèm yo miltip. Blag map fè wi. Ou wè ti pitit sa, li te konn fè yon kalte ti video byen pwòp poste foto m pat janm konn di l anyen. Li santi it la kòmanse twòp pou li, li rele paj li a Madan Jojo. Ki Jojo? Mwen menm? Dieu. Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Fè figi w gon ekip de lwil wa konn se ti malis ki papa w. Talè, ban m di w, sa e nan foukou manman l soti. M plis kwè se pandan manman l ap twalèt wi epi l chape l soti nan plas twalèt la. Pwoblèm yo miltip. Lanmou sa w gen pou en an resi pap resipwòk. Just pran lanmou w lan, fè l fon ti boul, playe l mete anba kilòt ou epi chita sou li. Nèg gen isi. Ale la! Wouch! Li tou lèd li bezwen renmen a prezidan Jojo. Nan moman la, depi w bezwen fè it vin a dans kote w soti a sou rezo a. Men top 3 dans ki pi rèd e ki bay plis deran sou rezo a. Nimewo 3, dans Lewogàn nan. Mesye, dans lan rèd, nèg yo fò anpil, m pa t janm panse si moun Leyogàn te gen tout talan sa. Mwen m te panse moun Leyogàn se sèl lougawou yo konn vole. Sa k plis enterese m nan videyo a se patnè ki gen ti chapo blan, li gen yon tenis nan pye l ki gen tout bagay, sof mak. Gon ti sexy k ap vin dèyè a, si l te gen alonj nan tèt li m t ap panse l s on mòp. Li gon gwo pilo nan men l, ou gen pou wè s on ti bebe manman lougawou a pral pile ladan l. Sèl sa m konnen, kilti ayisyen se vodou, men kilti moun Leyogàn se lougawou. Nimewo 2, dans Okap la. Men dans sa, men dans sa, e dans sa, e dans sa, e dans sa. Se zip bip, zip bip, se zip bip, zip bip, se zip bip, zip. Pou mwen se dans Okap la ki pi rèd sou rezo a, pa gen deba sou sa. Men yon sèl bagay, patnè ki met chòt wouj la ban m gwo dezòd. Non sèlman l ap fè frèch ak yon izi Pòtoprens se foutbòl nou jwe avè l. Li tèlman ap kouri pou l vin fè dans masisi a, li mete l tou sal nan pye l. Si se pou drip, nèg Okap yo drip anpil, men yon sèl bagay, sou fatra tout ap dòmi. Sa k plis enterese m nan videyo a, se patnè kamaro jòn abriko a. Li gon bout chòt sou li ki prèske kouvri do pye l. Fanm Okap yo tèlman pa bon, y ap twonpe w, y ap fè jalou pou ou. Epi e pa nan bouch mwen nou pral konnen patnè ki met men nan senti l lan te Pòtoprens, li fè masisi pou yon iPhone 14, l al mawon Okap. Nimewo 1, dans Pòtoprens lan. Kòman malere fè viv? Fè gwo kè touye yo. Touye yo. Sa se pi bèl dans ki gen sou rezo a, nèg Pòtoprens valide, pa gen anyen a kritike. Yo Bobèl ou bliye dans nèg Gonayiv lan? Yo, e de moun m ap pale, m p ap pale de chen non menn.